Salut YouTube, salut tout moun, se Kaolo Zen ki tounen ansanm avèk yon lòt bèl videyo pou nou jodi a. Videyo jodi a, jan nou deja wè nan tit lan, mwen vin fè yon ti pale, yon dènye pale de koze bagay Katie ansanm avèk Widy an. Katie fè yon pòs kote ke li voye anons bay fanatik yo ki ap pede fè videyo, swadizan ke yo pa konnen anyen ki ap pase vrèman. Li fè yon anons sou Instagram li kote ke m pral montre nou tout sa li di nan sa li te poste a. Avan menm antre pi fon nan videyo sa, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki like, mèsi avèk ou menm ki kòmante e mèsi avèk ou menm ki p ap sòti sou videyo sa san ke ou pa kite yon grenn abòne pou mwen. E m ap tou di mèsi avèk ou menm ki toujou pataje videyo mwen yo. Non pa mwen se Carolo Zen. Tanpri, abòne ansanm avèk chanèl la mes amours, nou pap regrèt. Ok, m gen pou m fè yon videyo sou sa, kote ke pou m pale de abòne mwen yo. Trè pwochènman, m byen kwè aprè videyo sa m ap fin fè a, m ap tou filme videyo sa pou nou, pou nou kapab aprann apresye lè moun ap travay pou nou. San pli tarde, m ap antre touswit ansanm avèk nou nan videyo a. Anons. Anpil moun ap ekri m, di Katie èske ou pa wè sa k ap pase yo? Kote non nou ap site anpil sou YouTube la? Wi, mwen wè malgre se pa tout. Yon moun ki renmen m anpil p ap janm fòse m fè yon videyo nan moman sa a, kote emosyon m ka pote m ale. Èske nou panse m pa eseye fè yon videyo deja? Mwen apresye e renmen tout moun ki t ap sipòte nou. Men, kite m di nou ak moun ki vrèman renmen m yo, makomè, monkonpè m, cheri m yo, n ap jwenn yon videyo de mwen, men mwen vle poze sanm avan mwen fè l. Gade yon ti live mwen te fè sou Instagram pou biznis mwen an, emosyon te pote m ale, ebyen kounya li epapiye nèt sou YouTube la. M ap di nou pasyans rete tann mwen, mèsi Katie. Sa se pòs Katie li menm li fè sou Instagram yo pou l te ka fè yon ti pale ansanm avèk fan li yo. Kote ke gen anpil videyo vrèman, men mwen menm mwen fè videyo de sa, men m pa pale mal ni an favè de Katie, ni an favè de Widy. Paske mwen konnen moun yo se lòm yo ye, nenpòt bagay ka rive, nenpòt bagay ka pase a nenpòt kèl moman, nenpòt sitiyasyon, lè w nan relasyon ou pa yon sen. Ok, gen anpil relasyon nou gen dwa wè. Dayè, moun nan pa pral pran sa ki ap pase dèyè kamera anndan lakay li pou vin poste ba nou. L ap toujou moutre, moun nan gen dwa gen ti pwoblèm nan fwaye l, men lè li vini devan kamera, l ap toujou moutre nou ke kè yo kontan, y ap toujou moutre nou ke sa ap byen mache, y ap toujou moutre nou ke tout va bien. Men ki se pa sa ditou, pafwa nan relasyon an, konn gen de pwoblèm, kit se fi a oubyen se gason an. Mwen menm mwen pa janm pale mal ni an favè, ni Katie, ni Widy. Mwen fè videyo reyaksyon sou chanèl mwen an, chanèl mwen an rele chanèl Zen. Mwen pote ide pa m, mwen fè yon reyaksyon, mwen di konsa si yon bagay ta fèt, ki sa k t ap genyen? Se konsa m pale nan chak videyo ke mwen menm mwen fè de Katie oubyen de Widy. Alò, gen lòt youtubè m pa konnen oubyen youtubèz ki fè videyo kote ke yo ap pale mal ni an favè e chak youtubè sa yo ni Katie ni Widy ki pa vrèman fè sans. Paske nou konnen moun nan li menm li se yon lòm parèy nou ke li ye, li genyen san. Si nou wè moun nan pa poko moute entènèt la pou l vin pale, pou l vin eksplike kisa ki pase an, se paske li poko gen fòs pou l ta kanpe dèyè kamera, pou l ap eksplike, pou l ap eksprime l, pou l ap di men sa ki te pase, men sa ki fè li menm avèk Widy pa ansanm ankò. Mwen vrèman dakò a 100 pou 100 ansanm avèk Katie, paske si l santi l poko prè, mes amours, li poko ka vin moute devan kamera la pou l ap vin fè makak devan nou. Nou menm ankò, lè l fin fè makak la, nou pral pran menm videyo sa, nou pral pale de li. Menm mwen menm, mwen ap fè l, m ap pale de li, m gen dwa pa pale mal, menm jan anpil lòt ap fè l, men m ap toujou ba yon reyaksyon, ok? So, moun nan sipoze rete trankil, paske sa ki rive a, pa gen moun ki t ap swete l rive, pa gen moun ki t ap kontan, e pa gen moun tou ki t ap kapab jere l nan yon fason plizoumwen ke Katie jere li a. Ok, Katie fè. anpil, anpil efò, paske lè ou te an koup ansanm avèk yon moun, epi yon bagay pase, nou separe, vrèman m poko konnen si se ak 100% moun yo ka gen ti pwoblèm, ok, si toutfwa yo ta separe, ok, moun nan poko ka kouri vin monte entènèt pou vin pale konsa. Ok, li poko ka vin di nenpòt bagay sou entènèt la. Paske nou pa janm konnen tou, si se yon ti fache yo genyen, yo gen dwa ap rezoud sa, anvan ke li menm pou l ta vin monte entènèt la, pou l ta vin di kwakseswa. Moun nan se lòm li ye menm jan ansanm avèk nou. Nou panse youtubè yo, lè y ap fè videyo, y ap ri tout jounen ansanm avèk nou. Nou panse pa gen de bagay ki bad ki ap pase anndan lakay yo oubyen antre yo menm. Se lòm yo ye, moun k ap di konsa, oh mwen menm jan m te kwè nan koup sa yo, oh si moun sa yo ta kite, m ap sesi, m ap sela. Oh, se lòm moun yo ye. Se lòm menm jan ansanm avè w yo ye, yo respire, yo grangou, yo manje, yo fè tout lè bagay menm jan w menm ou fè yo tou. M pa vin defann pèsòn, ni Katy ni Widy m pa vin defann yo. Mwen menm mwen te di sa tou nan yon videyo m, si Katy li menm li respekte fanatik li yo e li konnen ke li gen anpil fanatik ki renmen li se tout dwa l pou l monte sou rezo sosyo si li menm avèk Widy pa ansanm ankò pou l ta diskite menm si l pa ta vin di nou kisa ki te pase men fò yo ta ba nou yon pwen kanmenm. Se vrèman egzakteman sa Katy di nan pòs la, ba l yon ti tan. Ba l yon ti tan pou l kapab monte, pou l kapab eksplike nou kisa ki pase. Èske li menm a Widy pa ansanm ankò? Èske li menm a Widy gen kèk ti pwoblèm ki poko ka rezoud? Èske li menm a Widy ap kontinye ansanm avèk chanèl YouTube yo? Tann yo, tann yo pou yo ka ba yo vrè vèsyon an se nan men Katy avèk Widy li ye. Mwen menm, mwen gen dwa fè yon videyo de reyaksyon, m di men sa m panse, m di yo genlè kite oubyen yo genlè gen pwoblèm, gen ti pwoblèm ki poko ka rezoud. Ok, men m pa ka monte a 100% pou m di ke yo kite vrèman, paske m pa t nan relasyon yo e m pa konnen kisa k ap pase dèyè kamera anndan lakay yo. Se li menm, Katy oubyen Widy ki ka monte, ki pou di bon mèzamou, kòm se fanatik mwen nou te ye, O nou ye, e mwen menm ansanm avèk Katy, nou te gen ti pwoblèm, men sa ki pase, men sa ki pase. Malgre yo gen dwa, yo pa dwe nou eksplikasyon, kòmsi pou yo ta vin di nou egzakteman kisa ki pase, ki fè yo pa ansanm ankò a non, men yo ka fè yon videyo pou yo di bon, sa s'arrête là, nou p ap ka kontinye, e pou dè rezon pèsonèl, mwen menm ansanm avèk Widy, nou p ap ka kontinye ansanm avèk chanèl la. Si nou toujou vle swiv mwen, n ap swiv mwen sou tèl rezo sosyo, e sou tèl non, sou tèl non, sou tèl non, ok? Vrè vèsyon an se nan men yo li ye, li pa nan men nou. Gen fanatik ki vrèman pale mal, mwen menm gen kòmantè mwen wè lè m t ap fè videyo m yo, mwen jis pa mete yo, m jis inyore yo, paske pou tèlman gen fanatik ki ap di betiz, ki ap pale mal, e Katy te fè yon live kote ke sou Instagram, Katy se fèmen l te fèmen live la, yo t ap di yon seri de bagay ki pa t fè l plezi, e l te tonbe kriye nan live la tou sa. Live sa m pa menm poste l menm. Ok, gen de moun ki vrèman fwasan, lè yon bagay pase sou rezo sosyo a, yo pa jis pote yon konsèy oubyen yon reyaksyon sèlman, yo jis ap antre pwofon, se kòmsi yo te nan relasyon moun nan, yo te konnen kisa ki t ap pase, ok, yo pale kòmsi yo pale vag, moun nan di sa l vle ansanm avèk bouch li, moun nan trete moun nan de sa l vle ansanm avèk, yè, non, maten an m ap tande yon youtubè ki ap pale, ki fè yon videyo de Katy and Widy, m pa di, ok, m p ap antre fon, men gen de mo ki pa sipoze repete, paske moun nan pa, ou pa konn moun nan, moun nan ka fè yon erè, moun nan ka fè yon erè. Si Katy ap voye pwen, Widy ap voye pwen, si se konsa Katy santi l ka degaje emosyon l, se tou nòmal pou l fè sa l kapab fè a pou l pa mouri. An w panse lè w gen yon nèg, nèg la kite w, oubyen w kite nèg la, w panse se yon bagay ki fasil li ye? Non! Ap toujou gen de emosyon ki ap degaje anndan w, kote ke w ap kriye, kote ke w pa vle pale ansanm avèk moun, kote ke w wè w pran yon frap nan figi tout moun, tout sosyete ap pale de ou. Ou pa imajine w mete w nan plas moun sa kòman w t ap santi w si se te ou menm pou just ouvè bouch ou pou w ap pale, pou w ap di de pwopo, pou w ap di de bagay sou moun sa, li vrèman pa fè sans. E anplis, mwen te wè yon pòs Teli sot fè talè a tou. Teli sot fè pòs sa ki vrèman fè m kontan e se sa ki fè m plis poste sa Katy sot poste a pou m fè videyo a. Mwen vrèman renmen pòs sa paske lè nou pa konnen yon bagay ki ap pase nou pa jis monte sou rezo sosyo pou n ap opine de moun nan. Wi ou gen dwa gen yon chanèl se de zen ou pale, se reyaksyon ou fè, ou ka fè reyaksyon sou yon bagay. nenpòt lè w vle, ok? Men gen de pawòl, gen de mo ki pa sipoze repete ki ap soti nan bouch ou, paske moun nan pa ret avè w, moun nan pa timoun piti, moun nan pa timoun piti, moun nan pa ret avè w, pou ap di moun nan yon seri de mo ki vrèman pa make sense, li pa fè sans. Aprann respekte moun nou menm Ayisyen, nou pa sipoze ap antre gòj nou nan afè moun jan nou vle pou nou di konsa, oh, m pi bon ke tèl. Dayè nou tout se pechè nou ye, pa gen moun ki pi bon ke lòt. Kiyès ki pa fè peche? Ki moun ki pa fè erè? Ok, Katy ka fè yon erè, Rudy ka fè yon erè, men sa pa vle di pou n ap kondane yo pou sa. Antoulèka, mwen swete ke nou konprann e m swete tout sa Katy di nan pòs la, nou konprann li tou. Epi pou nou rete tann li jan li di an, se des émotions, li pa vle monte sou rezo sosyo pou l al pale mal de sa ki pase a. Okontrè, li ap tann yon ti tan pase pou l ka al santi l nan li menm, lè l fin rekipere may li, li fin rekipere fòs li, li ap kapab monte sou rezo sosyo pou l ba nou yon ti detay de sa ki pase a, ok. Mwen swete nou rete tann li ansanm avèk pasyans e pa fè plis videyo de negativite de li menm ankò, ok. Epi n ap wè Katy byento ki ap vin pale nou sou sa. Mwen swete nou konprann. Piga nou vin fè kòmantè negatif anba videyo m nan tou pou nou di, oh, sesi, sela, se lòt bò. Mwen konte sou nou. Se te zanmi pa nou Carolo Zen ki te vini ansanm avèk ti tèt reyaksyon sa pou nou, oubyen videyo a. N ap wè m ankò nan lòt videyo. Bye, enjoy. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la epi pataje chanèl la pou mwen silvouplè, mes amours. N ap wè m ankò nan lòt videyo. Bye bye.